Paske se dat m ap mache la menn, la ou pa janm, pa janm ka jwenn lanmè a menn. Shit, ou genlè pouse lanmè a menn. Ah. Sa w ap di la menn, ak sa pouse lanmè a? Ou konnen frè m. Non monchè, sa ka rive yo pran ekip gason menn epi yo vin pouse lanmè a wi. Sèl ou menm. M pa t ap nan bagay sa mwen menm. Chaje. Ak kisa? Ay, si nèg yo vin pouse lanmè a, e sòt nèg yo sòt oswa mwen k sòt? Ou sòt. Wi mesye, ban m poze nou yon kesyon. Jan n zanmi la mesye, si pandan n ap mache yon moun rele nou li ba nou bagay, kisa n t ap fè avè l? N ap separe l. Hein? N ap separe l monchè. Zanmi nou ye vre mesye. E si toutfwa nou t ap mache nou ta jwenn lajan, sa n t ap fè? Ah, n ap separe l 50 50. 50 50 kouzen. 50 50. 50 50 wi mesye. Alèz. Alèz. Tou achte yon moto. Ok, ok, ok mesye. Trè byen ti mesye. Sa long anpil la wi mesye. Mesye se bon la men ala. Mesye, te m jwenn yon telefòn. Misye ap jwe mesye. Kòman sa mesye? Bon e zanmi nou ye. Zanmi nou ye. Depi kilè? E nou de k zanmi baz. Ou rekonèt misye? Bon, m pa konn. Pòm li ye ankò. Pòm wi. Shit! Pòm wi men. Ay bay nou de ay papa. Oh, di la nou de nou fèt. Alèz mwen, sa n ap fè? N ap vann li swa n ap. Kaka mesye. M kòve wi men. Yo, Kaka. E pa patnè nou ye men. Dife, sa k pase w dife? E pa patnè nou ye men. Frè m. Dife. Yo. Oh, misye ap pèste sou nou.